Yon gran bonswa tout fanatik Fisla All Games, non mwen se Fisla All Games e m gen yon zanmi pa m ki avèk mwen k ap eksplike nan yon lòt lang. Es el saludo, un buen día por este momento usted está viendo este video. El nombre de él es Olgen. Videyo sa n ap gade a se kòman pou nou fè pwodiksyon agrikòl yo ke nou pral eksplike anpil bagay sou pati agwonòm nan. Este video es un deber que pa explicarle y cómo uno puede sacrificarse pa hacer agronomía. M ta renmen poze nou yon kesyon avan ke m ale pi lwen. Quiero hacer una pregunta primeramente antes de llegar más lejos. Èske nou menm ka viv, èske nou pa bezwen manje pou nou nouri? Nosotros humanos que estamos viviendo y si nosotros no necesitamos y comida pa que nosotros sobrevivir. Pou mwen menm, m panse se wi. Para él, la pregunta es sí. Enben, se menm jan ke nou bezwen manje pou nou nouri kò a, pou kò a anfòm. A según como nosotros necesitamos comida pa que nosotros puedo vivir y pa que tenemos fuerza. Enben, se konsa plant lan bezwen moun ki pou pran swen li e ki pou grandi li epi pou l viv nòmalman. Y asimismo la planta necesita persona que puede ayudar y puede tener su cuenta para que la planta y sobrevivir, para que la planta tiene buena forma para que se crece. Ankò yon fwa, m prezante non m se Fisla Olgens. Una segunda vez que le presenta su nombre es Olgen Fils. Mwen toujou pote ti videyo sou fòm sa pou nou paske mwen bezwen pou peyi a avanse. Peyi a li menm, li bezwen de pwodiksyon agrikòl ki pou avanse avèk ekonomi peyi a. Y él aprovecha ese tiempo pa y hacer este video pa que lo transmite con de todos los haitianos que están mirando, pa que ellos tienen un buen motivo para que el país y sigue y adelante con la agricultura. Mwen vle fè konprann nou tou, nou pa bezwen wont pou anyen, paske lè nou rive, nou menm Ayisyen, lè nou rive aletranje, nou fè tout de jan kalite travay. Se menm jan tou, lè nou lakay nou, m vle ke pou nou pran pwodui agrikòl la o serye. Sa n ap gade la, se pa yon ti jwèt afè. Nosotros que estamos fuera del país, no tiene miedo, no tiene temor, porque lo que están explicando es en realidad, es verdad, porque aquellos que están fuera del país, que ese es un privilegio para que nosotros también da cuenta, para que y aprende y cómo y administrar los árboles de agricultura. Ya. Pou n ap byen gade, n ap gade chachè sa yo. Plant yo vini, chak bagay. Ou wè chachè sa n ap gade a, li vini pou kò l. E mange la ankò, sa kòman, sa on tib kote dlo pase, yo fè bagay yo nòmal kote pou plant yo jwenn swen pou yo grandi. Esa funda negra que dice bolsa, esa fundita viene sola. Que usted sabe que venden en supermercado, depende, lo compran así y después pa meter la tierra lo preparan con esa manguerita y también con esa pa que y los árboles se conjunta que con agua. Ben, mwen vle fè nou konprann sa n ap gade yo la pa yon kòmsi yon bagay difisil a fè. E sa n ap gade yo, blan ki fè l yo, yo gen de men, yo gen de pye, yo gen tèt yo ka panse. Se nou menm, nou menm tou Ayisyen, an nou panse pou nou devlope peyi an, paske se nan travay fòs peyi an ye. Ese trabajo. que están haciendo esto no tan difícil para hacerlo, pero hay que tener un motivo, hay que tener lo que se llama y buena administración y cabeza para que lo y hacer y así mismo. E vrèman, paske li enpòtan, li trè trè enpòtan lè nou travay. An nou pa mete espwa sou sèl otorite. E nou menm ki genyen jaden, kòmsi pou pa timoun ki a la kanpay yo, yo oblije kite tè, yo ka fè bon ti manje, yo oblije al ret lavil. Nan ret lavil kounye a, apre 2, 3 jou, 4 jou, yo pa ka jwenn ti bagay kounye a. Se menm moun sa yo kounye a, majorite se menm moun sa yo ki tounen yon chimè, ki tounen yon moun k ap fè dezòd nan vil lan. E pandansetan, ou gen yon bann tè ou te kapab travay pou peyi a vanse. Se tout sa yo ke m vin eksplike nou. Esto es que le estoy explicando que en la tierra tiene que tener un buen motivo para que lo tiene un buen agricultor, hay que hacer todo ese trabajo, porque sin agricultor nosotros no vive, sin agricultura no vive nadie, porque eso que dan la vida. Ok, sa n ap gade la tou, se yon pati, sa se, genyen la, n ap gade, n ap wè sitwon, n ap wè zoranj. Li se yon pati ki vrèman devlope Chili. Si w wè Chili pran elan konsa, se yonn nan pati ki devlope Chili. Avèk tou, gen anpil lòt nasyon ki vin travay nan peyi a. Pa gen kesyon si yo siyen yon kontra avèk lòt nasyon pou yo fè tèl bagay nan peyi a, se pou modèl peyi a li ye. Yo p ap rann kou lè kontra fini, epi tout bagay yo ap ret Chili. Se sa ke m vle fè Ayisyen konnen, an nou pa pè pou anyen, an nou envite imigran vin bati nan peyi a, e nou menm tou dyaspora, an nou met tèt nou ansanm pou nou travay. Entonces, lo que quiere decirte, hay que hacer un conjunto y todo el mundo unirse para que hacer el desarrollo de la agricultura, porque sin la agricultura y nadie puede hacer nada. Entonces, aquí, como usted lo ven ahí, ese es el dueño de esa empresa, es multimillonario, no porque él es presidente, no él es presidente, no él es diputado, nada de eso, pero ese multimillonario, o él, y él anda nada más en helicóptero, porque Travay sa n ap gade la, se kòmsi mèt Amblesa sa bay 50 moun imigran, 50 imigran ap travay, plis 120 nasyon peyi an ap travay. Sa se sou yon pati Amblesa. Lòt yo m pa konte lòt pati Amblesa. E mèt jaden sa gen nenpòt 5 anplès pou kò l. Entonces, él quiere decirte, esa empresa, es el dueño, tiene mucha, mucha, mucha nave como este. No solamente eso, porque él le dando mucha gente trabajo como 150 haitianos y más el gente del el país, otro extranjero más, porque tiene distinto de extranjero en este país, y por eso que con ese trabajo, y él no necesita ni presidente, porque él tiene dinero que él para que lograr todo lo que puede hacer. Sa se yonn nan pati e plant yo kote ke pati e kote e nou konn sa rele grefaj lan, kote yo fè grefaj, pou yo gen pou yo fè grefaj lan la, pou yo koupe sa, pou yo mete yon lòt plant, jis pou yo tire ti piti sitwon an, pou yo jwenn yon lòt gran sitwon k ap soti. Bon, e sa pou nou kapab di, pou nou kapab fè nou konnen ke jan frè Olgen t ap esplike nou sa, e ke Ayiti, si moun nan pa prezidan, si l pa senatè, si l pa depite, li p ap gen lajan. Men nan peyi etranje, moun yo, yo plis itilize fè biznis, jan w wè antrepriz sa ye la, sa se yon ti kal li ye. Si nou ta pran pou nou mache ladan l, nou na fè yon, nou gen dwa fè yon jou n ap mache, nou p ap ka fin mache ladan l. E pa sa sèlman. E pa sa sèlman. Jan w wè sa ye la, se yon moun ki milyonè li ye. Li tèlman gen lajan, menm si w ta ba l prezidan, li pa bezwen l. Sa vle di nou menm an Ayiti, nou mete tèt nou sèlman depi se pa yon plas prezidan pou yo jere, yo p ap gen lajan. Depi se pa yon senatè, depi se pa yon depite, nou p ap janm anyen. E di sa pou nou mete nan tèt nou, sa misye ap fè la, li vè, li gen sitwon, li gen zoranj, li genyen mandarin, li voye pa tou lemond. Pa tou lemond, li vann. Sa vle di, misye li menm li pa gen pwoblèm. Ebyen, toutetan nou menm nou poko mete tèt nou ansanm pou nou fè sa nan peyi a, n ap toujou achte nan men moun, n ap toujou tonbe nan menm pwoblèm nan. Ebyen, sa mwen menm m ap di, mwen konnen, Ayisyen k ap koute m ann Ayiti, Ayisyen k ap tou koute nou atravè lemond, mwen konnen gen anpil nan nou k ap travay pou Ayiti. Pandan nou deyò, pran sa ki bon, sere yo nan tèt nou pou lè nou retounen nan peyi nou, pou nou fè menm bagay. Jan w wè n ap fè sa la, se yon ide nou menm nou genyen, menm lè nou menm nou gen dwa poko kapab fè l, men nou gon ide ladan l. Nou gon ide de sa kanmenm. Men si yon jou nou menm gon moun ann Ayiti ki ta gen ide pou fè sa, nou la pou nou kore, paske nou aprann, nou aprann de sa. Sa ki pi enpòtan frè, e prezidan peyi a ofri moun sa yo tout bagay, gen dlo an kantite, tout sa yo bezwen yo genyen l, sa vle di avèk sa yo pa gen pwoblèm. Ebyen sa nou menm nou konnen. Jan w ap swiv lan, w ap wè fò ta di Chili pa gen dlo, men yo konn kòman yo jere dlo. Men Ayiti li menm, w ap wè Ayiti, fò ta di li plen dlo, dlo ap pase nan rigòl, men dlo yo gaspiye. Mon frè pa m, m ap di w yon bagay, mwen menm sa m wè Chili, si se Chili ki te nan plas Ayiti, Ayiti te nan plas Chili, se toujou menm penpen. Paske Chili prèske se yon peyi ki pa gen dlo. Li pa gen dlo. Men sa m wè yo fè avèk dlo, Ayiti ki gen dlo an gaspiyay, yo pa fè l avè l. Ebyen sa ke mwen menm nou ta renmen fè, videyo sa nou pa fè l pou jwèt. Nou fè l pou kapab nou menm pou nou kapab gen yon ide pou sa. Mwen konnen nou plis renmen kritike. Sa e pati yon kote ti plant sa yo fèk plante la. Mwen konnen nou plis renmen kritike, n ap bay kòmantè nou anba videyo a pou nou menm pou nou kapab ankouraje. Nou t ap montre nou bò kote ki piti yo, lè ki te gen ti chachè piti yo, kounye a men kote ki gwo yo, wè sa se kote ki gwo. Sa yo gentan bon. Sa gentan bon, moun ki bezwen. Lòt moun ki bezwen ka vin achte. E premyèman, pandansetan yo menm, yo vann plant tou wi. Pandansetan ou wè tout plant sa yo la, epi yo plante, lè yo fin plante li, yo fè semans lan, yo fè semans lan, kounye a la, yo vann moun ki bezwen achte. Yo vann sitwon, lè yo vann pye sitwon an. Yo vann zoranj, yo vann pye zoranj. Yo vann mandarin nan, yo vann pye a. Sa vle di kèlkanswa sa w gen bezwen, w ap jwenn li. Sa vle di, pataje videyo a, chak Ayisyen ki kapab wè li, pou yo kapab gen yon ide nan tèt yo. Pataje l, pataje l, pataje videyo a. Ebyen, se Fils Laolgens, si toutfwa ke ou potko abòne avèk chanèl Fils Olgens lan, al abòne avèk chanèl la, envite fanmi w, envite zanmi w, envite mennaj ou, pou nou ka pote plis. E pa bliye, apre lè w fin abòne, e aktive ti klòch lan, e tire l sou pèsonalize a, mete l sou tout. Se yon reyèl plezi, Fils Laolgens ap travay pou nou, ap pote de konsèy pou nou. I love you Haiti, mwen renmen nou, zanmi nou se Agnès konn Fils Laolgens.